Bonjou, bonjou, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Pandan m ap soti nan gym maten an la, m deside fè videyo sa pou nou. M konnen gen lontan mwen pa fè videyo motivasyon pou nou paske m sonje il fut un temps mwen te konn ap fè anpil videyo pou m motive nou chak jou. Men m pa vrèman fè sa ankò paske gen de moun ki tèlman enpòtan ke w pèdi nan lavi w, ou santi ke w pèdi tout motivasyon pou ta pataje ansanm avèk moun. Men, piske jodi an m santi mwen enspire epi m vle pataje videyo sa avè w pou m di w konsa ke, listen, mwen potko janm konnen valè, m potko janm konnen enpòtans lavi, jiskaske mwen pèdi yon moun, moun ki te vrèman ekstrèmeman enpòtan nan lavi m. So, se lè a m ap reyalize ke m pa t konn valè lavi vrèman, m pa t konn enpòtans lavi vrèman. So, pèdi yon moun ki tèlman enpòtan pou mwen fè m konprann kisa ki lavi an swa. Paske m reyalize ke m te egziste, men m pa t ap viv vrèman. Paske mwen te mete twòp sousi, twòp bagay kòmsi k ap pase, m te mete twòp sousi sou do mwen, twòp bagay. Li pran m tan pou m konprann sa. M kriye anpil, m reflechi anpil, m strese anpil, m tonbe nan depresyon anpil. Li te pran m tan pou m konprann ke tout sa w pa gen kontwòl sou li, kite l ale. Sa w gen kontwòl sou li an, fè l jan w sipoze fè l la. Men depi w pa gen kontwòl sou li, kite l ale. Paske lè w pa gen kontwòl sou yon bagay epi w ap eseye kontwole l, li detounen w nan tout bon bagay ke w te gen pou reyalize, epi se gade w gade w wè tan ap pase, ane ap pase, w pa janm fè anyen pou tèt ou. Sèjousi, m aprann renmen tèt mwen bokou plis ke avan. Mwen aprann kreye tan pou tèt mwen, se ke m pa t konn fè anvan, ok. M te vrèman fokis nan travay, pran swen pitit mwen, pran swen kay mwen, etsetera, etsetera. Men, m pa t vrèman akòde tan ansanm avèk tèt pa m. Men m fini pa reyalize, you know what? Si m pa anfòm, moun ki bò kote m p ap ka anfòm. Si m pa anfòm, m p ap ka pran swen pitit mwen. Si m pa anfòm, m p ap ka pran swen kay mwen. Therefore, m pran desizyon pou m pran swen tèt mwen, keseswa nan sa m ap manje, paske m chanje rejim alimantè mwen. Menm lè gen defwa m fè ti chit, m pran m manje bagay ke m pa sipoze manje, but m fè efò pou m chanje rejim alimantè mwen. Epi lòt bagay ke mwen fè, se ke mwen al fè egzèsis, se ke m pa t janm te konn fè anvan. M tèlman pa t janm te konn fè egzèsis anvan. Sa ka gen anviwon 1 mwa depi ke m kòmanse fè, m kòmanse al nan gym. Premye jou m al nan gym nan, guys, m monte sou treadmill lan, mwen gen anxiety, m kriye paske se yon bagay ke ki te nouvo pou mwen. Men chans pou mwen, m te gen yon coach, paske nan gym mwen ale a, mwen pran yon gym kote ke m gen yon coach k ap travay ansanm avèk mwen. Donk, yo te ede mwen, epi jiskaske jounen jodi an, mwen gen plis ke 1 mwa, and then mwen toujou ale, mwen toujou konsistan, epi m santi mwen vrèman byen lè mwen ap fè egzèsis sa yo, m santi sa m ap fè a, m ap fè l pou tèt mwen. So, yeah, mwen ankouraje w maten, m fè videyo sa pou m kapab ankouraje w maten an. Ou petèt poko pèdi yon moun ki trè enpòtan pou ou, ou kapab pa twò konprann sa m ap di w lan. Men m vle ankouraje w maten an pou kreye tan pou tèt ou, pran swen tèt pa w. E youn nan bagay ke mwen menm mwen genyen lakay mwen, se ke tout sa mwen vin di w pou aplike, tout sa mwen vin di w pou fè, mwen eksperimante l, mwen wè kijan li bon, e se sa k fè m pataje l avè w. Si m pa t eksperimante l, m pa t ap pataje l ansanm avèk ou. Pran ti tan nan busy time ke w gen, ou gen tan pou pitit, ou gen tan pou mari, ou gen tan pou kay, ou gen tan pou boyfriend, girlfriend, whatever. Men tèt pa w, sitou nou menm fanm, nou pa janm pran tan pou tèt nou. Jodi an m vin ankouraje w pran ti tan pou tèt ou. Pran tan pou fè manje ke w renmen. Mwen menm de nos jours, si m anvi manje yon manje, lontan m te konn nan fè moun plezi, sesi sela se lòt. Bon, jounen jodi an, si m anvi manje yon manje, m chita m fè manje, menm ke se mwen menm sèlman k ap manje avè m, m chita m fè manje, mwen manje. Si m anvi yon bagay pou tèt mwen, mwen fè l pou tèt mwen. M pa t konn fè sa anvan, mwen kòmanse fè l e mwen santi kijan li fè m byen, kijan li fè m santi ke mwen fè de bagay ki pou fè tèt pa m plezi anvan tou. E mwen ankouraje w, si w pa t konn fè sa, fè sa, w a vin ban m nouvèl. Epi make sure ke w toujou bwè dlo pou kenbe kò w idrate. Kòp dlo m toujou avè m tout kote. Bwè dlo an vrèman, vrèman enpòtan. Si w se yon moun ki pa konn bwè dlo, al fè eksperyans lan. Fè yon semèn ap bwè dlo chak jou, kòmsi konsistan ladan l, w ap wè ki chanjman k ap genyen nan kò w. So, toujou bwè dlo, kenbe kò w idrate, pran swen tèt ou. Si w gen posiblite pou al fè egzèsis la, al fè l. M pa t konn fè l anvan, kounye a m ap fè l, mwen wè kijan li bon, mwen wè kijan li fè m byen. So, mwen ankouraje w fè l tou. Pase yon bon jounen. Non pa m se Rose Domingo. Babay tout moun.